yo. On moun k ap viv nan katye popilè, pou jan n ap viv nan mizè, nou mouri deja wi. Fòs etranje w ap pale a, kisa n pral gen pou nou pè ladan l la? Kisa moun pral vin fè nou pou fè nou pè? E youn nan rezon k fè w wè kòmsi mwen menm a tout rès mesye ki nan Viv Ansanm yo, n ap eseye gade chak jou k pase, kisa nou kapab fè e ke pou nou evite blese moun k ap viv nan sosyete a. Kisa nou kapab, kòman nou kapab fè mesye pou nou pa blese moun ki nan menm kouch sosyal avè nou? Men aprè sa, pa gen moun nou pè, pa gen moun nou pral met ajenou devan, pa gen moun ki pral vin fè nou pè kòmsi e bat lestomak nou non. Nou se Ayisyen, n ap goumen pou peyi nou. Kòman w wè avni nou? Kòman w wè avni moun sa yo? Se vre, yo di m nou gen anpil nèg. Nou gen anpil, anpil nèg, se vre. Men kòman nou wè avni nou? Nou pare pou n ale nan prizon, anba tè, oubyen n ap kolabore kanmenm, epi yo entegre nou nan sosyete a? Kòman nou ye? Kòman nou wè avni nou? Sa n swete? E tounen, tounen tou vi tou peri. On nèg ki fèt, depi lè w te fèt la w konnen, ou konnen on lè ou t ap mouri kanmenm. Mwen piga moun vin fè moun pè pou konnen pou e afè lanmò a son on pakèt bagay li. Dayè mwen sot repete w li la. Gen seri de jan moun ap viv e anba Dèlma. Gen seri de jan moun ap viv e Lasalin, gen seri de jan moun ap viv Site Solèy. Pou m site sa yo sèlman, w ap Jeremi seri de kote. Si on moun nan mouri se yon delivrans li ye. E pa djòlè m ap fè non. Gen seri de kondisyon m wè moun ap viv, pito moun nan te mouri l fini. Ou konprann? Sa l t ap, li t ap delivre. E avni nou, nou pa Bondye. Nou pa konn kòman demen nou ap ye. Men, jodi a, kote m chita m ap pale avè w la, kote n ap fè entèvyou sa, n ap goumen jiska dènye gout san nou. E ke menm si nou pa wè nouvèl Ayiti an, men jenerasyon k ap vin dèyè nou an di, gen yon gwoup ki te rele Viv Ansanm, ki te deklannche yon batay nan peyi an, se gras a mesye sa yo ki fè jodi an, gen tèl, gen katye popilè yo ka gen sa, katye popilè yo ka gen sa, katye popilè yo ka gen sa. Trè byen. Men kounye a m pral pran yon lòt faz avèk ou la, se nan goumen an. Ariel pa sistèm nan, n ap kapote Ariel wi. Men m pral pran 2 egzanp avè nou pou m konprann batay nou an. Sou Taba, n atake OAVCT, anbasad amerikèn tou prè n nan, menm yon kout wòch nou pa jete, nou pa voye sou li. Nou pran penitansye, Palè nasyonal ak anbasad de Frans anba tou prè nou an, menm yon kout wòch nou pa voye sou li. Lèzanbasad, Leblanc, yo menm tou yo se mèt sistèm nan, dayè se yo k mèt sistèm nan. Lè n ap pale de sistèm, n ap batay sistèm nan, se a moun sa yo menm n ap batay. Poukisa n pa rive sou yo? E Romanes, m reponn kesyon sa talè a wi. Petèt m pa tande l yon lòt jan. Nan batay n ap fè a. Non, non, nan batay m di w, nan batay n ap fè a, se yon bagay ki te planifye li ye. Te gen, te gen, n ap kòmanse 1, se yon bagay metodik. N ap sot nan 1, n pral nan 2. 1 kisa li ye? Se atake Leta a menm. E la n ap sòti atake Ariel dirèkteman. Atake tout moun, atake Ariel dirèkteman. E sa k fè nou konnen n ap chache minis yo. N ap chache minis yo wi. N ap chache, n ap chache direktè jeneral wi. Machin, machin leta yo pou nou yo ye, n ap pran yo. E Ariel Henry, n ap goumen pou l ret kote li a. E m anpil moun ap poze l bagay Ariel pa antre. Menm si Ariel vini, lè Ariel vini, e lè sa l ap leve plim sou do nou. Paske jiska prezan la e chofe l ap chofe. Se paske m poko frape pye l atè. Chofe l, non, m poko fè anyen nan peyi a la monchè. Se kot sa n fè la pou n ta di n fè yon bagay la. Se sa, sa n fè la. M poko wè sa. Non monchè, chofe l ap chofe monchè. Batay la se 1 2 li ye. Nou sot nan 1 n pral nan 2. Ki lè n ap rive, èske nan 2 a, nan 3, nan 4 la, n ap rive nan minis, nan direktè jeneral, nan anbasad yo? Enben, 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 ok. Kounye a m swete moun ki ka konprann ap konprann. Kounye a nou nan 1, se pa moun ki te di nou, e nou ki chwazi nan 1 n ap rete. Lè nou pral travèse 2, n ap manyen 2, n ap manyen 3. Tout kote pou n manyen, n ap manyen yo. Pa gen moun k ap vin fè nou pè. M pa pè moun Romanes. E chak bagay gen lè yo. M te di w sa talè a, lè nou pral nan palè, e tankou, bon, kòm e jwè m li ye, li m renmen, e tankou Messi m ye. E tankou Messi Viv Ansanm ye. Ou konnen nou goche, men ou pa ka bare nou. Ou pa, sa pa enpeche w pran nan trib la. Lè nou pral kote nou prale moun pap di nou, e pa leve w te leve w. Ki lè w panse w ka rive palè la? Ki lè w panse w ka rive palè? Romanes, e leve w te leve w te ale prete w tande penitansye, e leve w te leve w te prete w tande èpòt. A men bagay la te nan lari a. Pa t gen leta, bagay la te nan lari a. Dayè nou menm lè n ap fè yon bagay nou pa kache l. Tout moun te konnen nou pral penitansye. Bagay la te nan lari a. Ebyen bagay la toujou nan lari a la toujou. Kounye a m pa tande palè a, m pa tande son palè a, kounye a m bezwen, èske son palè a deyò? Ebyen, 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 nou la, nou la n ap goumen, n ap goumen, e Viv Ansanm gon ajennda, e nou k defini batay nou, Nou konnen men ki kote nou prale, men ki kote n ap rive. Nou gon ajenda. Nou pral kote pou n ale, lè pou n ale. Ebyen, moun pa bezwen ap ba n presyon, ni moun pa bezwen vin ap, moun ap batay. Moun konn ap fè w al presipite nan batay la pou yo echwe w wi. Yo poko janm di w kilè w pral tèl kote, kilè w pral tèl kote, pou yo echwe w wi. Dat sa moun te janm ba nou direksyon. E nou k pran direksyon, e nou k chwazi fè l. E nou k chwazi fè l. Sa vle di lè n pral kote n prale a moun p ap di nou. Mwen menm bon gen moun k ap pale de palè. Bon nou menm nou pa konn kote n prale. Nou pa konn si se nan palè, nou pa konn si se nan primati. Men sa n konnen, e ke tout kote pou nou ale, tout kote pou nou manyen, n ap manyen tout nèt. Antouka, pa gen pwoblèm. Bon, nou pral fini. Se pa mwen k pou di w sa pou w fè. Ou di nou n ap batay kont sistèm, n ap atake sistèm nan. M espere gen de bagay, se nou k ap fè l. Men antretan, gon moun ki mande m pou m poze w kesyon sa a, men y ap swiv ou lontan sou kesyon sa a, wi. Depi w ouvè bouch ou, se André Michel, Rosemila, se madan Beauzile, se moun sa yo. Men w pa al nan Martelly, ou pa al nan Lamothe, ou pa al nan yon ekip moun, yo estime k fè peyi a plis mal ke menm moun sa w ap pale la yo. Ki pwoblèm ki genyen k fè w pa rive sou yo tou, w pa site yo tou? E moun k ap di sa yo, moun k ap di sa yo, pou mwen, moun ki poze kesyon pa konn sa l ap di an. E André Michel se youn nan moun ki kontribiye, bon m pa pral di detwi m, men André Michel kontribiye nan mennen m kote m ye la jodi an, nan fè tout kalite manti avèk gang parèy li a k rele Pierre Espérance, nan fè met nonm nan masak Lasalin ki pral mennen ak revokasyon m nan lapolis. Sa vle di moun sa yo, e yo te voye vin ofri m kòb a zam pou fè seri de aksyon. Lefètke m pa t chwazi fè l pou yo, e ke kounye a yo fè e met nonm nan masak Lasalin. Lè w di moun sa yo, André avèk Pierre Espérance? E moun SDP wi. E moun SDP menm jan ak Pierre Espérance wi. Yo te mande w fè kisa pou yo? Yo te mande w fè kisa? Bon, sa Romanes, m panse nou di yo deja, e bagay tout peyi a konnen, yo te voye kòb a zam ban mwen, e 17 oktòb 2018, paske Jovenel te gen pou l desann Pon Wouj, e yo te voye zam, yo te voye kòb a zam, e 15 oktòb 2018, paske 17 oktòb 2018, prezidan Jovenel Moïse te gen pou l desann Pon Wouj, e se dènye fwa, jiskaske l mouri l pa remet pye l Pon Wouj, nou sonje kòman sa te pase pou li. E te sèl anba Dèlma, Jovenel te gen pou l te sove. Lefètke m pa t aksepte e ke yo itilize moun sou rezo pou di ke, ou konprann mwen, m se bandi, m ap travay pou Jovenel, m ap tiye moun pou Jovenel. Ou konprann mwen? Moun sa yo ki te di t ap mande pou Jovenel ale, yo t ap redui peyi an sann. Jodi a yo fin voye Jovenel ale, yo asasinen Jovenel. Kot peyi gen la? Peyi a vin pi fou, peyi a vin pi mal. On moun ki pa gen karaktè, lè on moun frape w pou frape l tou sa se ou menm. Mwen menm moun sa yo, yo fè m anpil mal, yo fè peyi a mal, mwen menm m gen dwa mwen menm pou m goumen avè yo. Èske finalman Viv Ansanm apiye konsèy sa, nou pral fini sa, m panse se dènyè oubyen avan dènyè kesyon, n apiye konsèy sa k gen Guy Philippe ladann nan, èske n panse sa ka bay rezilta? Radio Mega. Viv Ansanm poko chita pale avèk okenn moun, Viv Ansanm pare li prè l dispoze pou l chita pou l pale avèk tout moun nan enterè peyi an. E m swete ke moun k ap fè politik yo, sosyete sivil lan, tout moun ki nan peyi an rann yo kont ke jodi a peyi a pa ka kontinye e ap fonksyone nan eksklizyon. Se met tout moun sou tab la epi pou nou chita, pou nou pale e pou nou ta di ok ansanm men kisa nou wè, men kisa nou menm tou nou vle, men kisa nou ka pwopoze epi pou nou gade kòman nou kapab ale vè lavan. Yo tcheke nou, yo rele nou, yo pale avè nou. E jiska prezan non, pa gen nèg k ap pran desizyon la. Jan w ap vann mwen Viv Ansanm lan, m wè sa n fè deja vre, nou gen fòs. Pa gen yon nèg k ap pran yon desizyon la k pa tcheke nou non. Yo tcheke nou yo menm, Guy oubyen Moïse oubyen lòt moun nan konsèy yo. Bon, jiska prezan non. Jiska prezan non. E m panse ke pa gen moun ki kontakte nou. Men nou menm tou, nan moman nou pa twò fokis sou sa. Nan moman, objektif Viv Ansanm pa twò e kesyon de konsèy yo pral mete, kiyès k ap ladan l, ki moun ki p ap ladan l. Objektif Viv Ansanm nan moman la, se kapote sistèm ki gen la. Se fini avèk eksklizyon ki gen nan peyi an. Se swa, jan m te di w nan kòmansman an, peyi a li paradi pou nou tout, nou tout ka viv ladan l, nou tout plizoumwen santi nou konfòtab, oubyen tout moun nèt pa ka viv ladan l. Se swa nou tout viv ladan l oubyen nou tout pa ka viv ladan l. Paske nou tout se pitit Desalin, nou tout gen dwa pou nou viv lan peyi sa. Mèsi anpil Babekyou, men m pè wi, pou kantite moun m wè nou met deyò la, anviwon 4000 prizonye sot palè, yo di m nou Vilaj, gen k ba Dèlma, gen Kwa Vye Remi, e ke anpe tou sot Kwadèboukè, m pa di tout se kriminèl, m pa di tout se bandi, gen k pa ka jije, gen si yo te pase devan jij deja yo t ap libere, men kantite nèg ki deyò a la, m vin 7 fwa pi pè wi. Peyi a, eskize m, peyi a pa ka rete jan l ye la. Radio Mega. Imajine w yon malere ki vòlè yon telefòn, li fè 7 an prizon, epi yon nèg li menm ki vòlè 2, 3 milyon dola, e ke ou konprann mwen, ou gade wè, menm devan jij li pa ale, menm jije li pa ka jije. Imajine yon seri de gwo vòlè la k pase nan tèt leta, k piye leta, depi w wè lajistis rele yo pou yo menm manke rele yo pou tande yo, tande yo di yo e pèsekisyon politik. Nou, yo moute sistèm lan yon jan, epi lè lajistis rele yo, yo gen jounalis pa yo pou bay kòb, pou fè tole, pou pale. Nèg nan katye popilè yo vin gen lespri kounye a, n vin konprann bagay la. Moun pa bezwen konnen w ka detwi nou. Bon, sa moun ap di a pa ebranle Viv Ansanm. Viv Ansanm gon objektif, Viv Ansanm gon kote l prale. M ap pale nan non Viv Ansanm. Tout nèg y ap rele bandi k gen zam yo, yo vin konprann bagay la. Yo gade yo wè Ti Pyè bò lakay yo al nan prizon pou yon telefòn li vòlè, li fè setan, uitan. Epi yo gade yo wè, ou konprann mwen, mesye X te nan Leta, y ap pale de koripsyon, l vòlè konbyen milyon dola, menm rele yo pa ka rele l. Epi l gen jounalis k ap defann li, l gen moun k ap defann li. Ebyen, tout vòlè ekri menm jan. Tout vòlè ekri menm jan. Tout vòlè a kostim. Wi, ke w vòlè yon ti poul, yon ti bèf, yon ti kabrit, ou vòlè yon gwo bagay, se vòlò. Men antretan, nèg ki nan lari, nèg ki sot deyò w la, konbyen w gen avè w anba ou menm? N ap pèmèt y al lakay yo oubyen n ap toujou kenbe yo anba a? Lè w di konbyen gen nan menm si n ap pèmèt yo al lakay yo, m pa konn nan ki sans non. Tankou prizonye yo, m si ke 3, 4 mil prizonye, m pa kwè n ap gen manje pou n ba yo, m pa kwè n ap gen kote pou met tout dòmi. Èske n ap lese yo al lakay yo oubyen yo sou kontwòl nou pou konbyen tan? Men menm si m gen yon prizonye lakay mwen, yon moun ki evade prizon, m p ap ba w manti, m pa pral pran l, m pa pral livre l bay jistis ki gen la. M pa pral livre l nan. Dayè tou, lè gen peyi moun sa yo al devan jij. Pa gen peyi la. Sa k gen la ou konprann mwen, moun ki vòlè yon telefòn, nou pa jije l, nou fè l fè setan, uitan prizon, epi gen seri de gwo vòlè nou pa janm rele yo pou n jije yo. Moun yo ayisyen yo ye, moun yo nan peyi yo, nan peyi yo, moun yo ap viv kanmenm depi gen lavi. Moun yo ap viv kanmenm. Antouka, mèsi anpil Babekyou, men m pap ka poze w tout kesyon moun yo ap mande m poze w pou yo, men ti malere yo soufri anpil. Yo di se pa yo menm ki pwoblèm nan, se pa yo ki ta dwe ap viktim ankò. E pa malere yo k ap soufri, k ap soufri sèlman, mwen menm tou m ap soufri tou. M soufri anpil tou wi. E pa sèl malere yo. Ki pwoblèm ou gen ou menm? Ki pwoblèm ou gen ou menm? Non, ebyen nou soufri. Non, viv ansanm soufri de tout kalite pwoblèm, de estigmatizasyon, de manti k ap fèt sou nou e tout kote. Ou konprann jan m ap di w lan? Chak moun gen pwoblèm pa yo. Se sa k bay lavi sans menm. Nou menm nan viv ansanm nou gen pwoblèm pa nou. Pafwa nou menm tou, sa fè nou mal anpil lè n ap gade yon malere, malerèz ki viktim wi. Men sa fè pati de goumen an. Sa fè pati de goumen an wi. Li deranje nou, men li fè pati de goumen an. N ap di malere malerèz yo, viv ansanm, objektif batay pa l la e pa yo menm li ye. E pa yo yo vize pou te fè viktim. Men domaj, pafwa gen moun ki pran lari an ki manke konpreyansyon e ke se yo menm ki viktim. E nou koube nou byen ba devan yo, nou mande yo eskiz nan non Viv Ansanm. N ap di yo okontrè, kontinye sipòte Viv Ansanm, paske batay n ap fè a e batay yo. Petèt jodi an la, anpil moun ka poko wè enpòtans batay nou, oubyen seri de moun ka pa konprann sans batay nou an, men m panse ke gon jou k ap rive tout moun ap di, a, jodi a si peyi a ka tèl jan, se gras avèk Viv Ansanm. Paske Viv Ansanm ap goumen pou wè kòman nou kapab amelyore lavi moun anndan peyi sa a, kòman gen seri de pratik ki te konn fèt pou yo pa repete ankò, kòman e ke pou nou kapab patisipe nan sekirite peyi sa a. Si te gen bon leta vre, moun te vle chita pale. Se a Viv Ansanm wi pou nou bay peyi a sekirite. Se sa m sot di w la wi, se chita pale wi. Romanes, pwone sa, m pa ba w lòd non, pwone chita pale a, dyalòg met tout moun ladan l lan. Epi m pwomèt ou avan 2024 la fini, w ap wè rezilta k ap bay. Antouka, mèsi. Pwone met tout moun ladan l lan. Dyalòg tout moun dwe ladan l, tout moun ladan l nèt. Nèt, tout moun ladan l. Ban m di w yon bagay Romanes, avan n fini, ban m di w yon bagay. Lè w ba yon nèg 20 milyon dola, depi 2010 pou lopital jeneral fèt, li pa janm ka fin fèt. E ki se pi gran sant ospitalye pou malere, malerèz, pou moun ki pi mal yo. Lè w ba yon nèg 20 milyon dola pou l fè lopital jeneral, li vòlè 14 milyon ladan l, li pran 6 milyon l fè madjigidji. On lòt vini, li di fò yo ba l 14 milyon ki te manke a, yo ba li l, li vòlè 10. On lòt vini, l vòlè, l vòlè, jiskaprezan lopital jeneral pa janm ka fini. Epi w wè nèg sa, n ap rele l mesye X, mesye Y, n ap fè lwanj pou li, li gen doktora, li gen lisans. Li pa vòlè? Se yon vòlè li ye wi. Li osi vòlè, li osi mechan ke nèg ki sòti k pran zam k al kidnape moun, k al fè nenpòt sa li a wi. Men kounye a fòk kounye a n refè sosyete a pou n di ni nèg ki pran zam k al vòlè k fè kidnaping nan, ni nèg ki vòlè lajan leta, se de vòlè yo ye e ke nèg sa yo gon kote n ap mete yo. Ou pa ka di m konsa ke nèg ki rale zam sou moun e vòlè li ye, li pa nan sosyete a, nèg ki vòlè kòb lopital jeneral la, se moun de byen, e nòmal li t al lekòl e poutèt sa l fè efò, l fè inivèsite, li fè etid li, e nòmal. Epi nou pran l nou mete l sou tab. Toutotan n kenbe sosyete a konsa, menm si Jimmy Cherizier mouri, menm si Izo mouri, menm si Ti Lapli mouri, menm si tout lidè nan Viv Ansanm t ap mouri, ap gen yon lòt jenerasyon k ap vini e k ap pi sovaj ke nou. Paske sosyete a pa ka fonksyone jan l ap fonksyone la. Trè byen. Antouka, nou tout, nou konnen pwoblèm yo, nou konnen moun yo, men malere, malerèz. Antretan, mèsi anpil. Dènyè kesyon pou n fini nèt. E kesyon èpòt la, nou still bloke sa, avyon poko ap vole nan peyi a, Ariel poko ap antre? E nou pa wè, nou wè nan Viv Ansanm nou pa menm pale de demisyon Ariel, paske depi 7 fevriye Ariel, manda Ariel te fini. Men depi 7 fevriye a la, li still ap siyen dokiman, li still ap pran desizyon pou nou. Non, enben sa m di w wi, enben sa k fè nou menm nou pran desizyon pa nou kounye a. E si l antre pita la, l kòmanse ap maniganse bagay la, si l antre pita la, l still premye minis, wi, l ap fè rankont, l ap di l pral met lòt gouvènman la, li pral fè remaniman kabinè ministeryèl. Sa n ap fè? Sonje m di w, sonje m di w, n ap goumen kont Ariel, si Ariel met pye l nan peyi an, li riske konnen menm sò avèk seri de ansyen prezidan peyi an. E lè Ariel nan peyi an, n ap pi sovaj. E pa janm bliye talè a m di w, ou ka panse se e pawòl anpil, se pè n ap fè moun pè. Dayè ou wè n pa fè moun pè. Ou wè nou fè aksyon, nou revandike aksyon. Lè w di sa, li sanble on pawòl politik. Lè w di m li ka sibi de sò tankou moun di la. Se di w vle di ke gen de prezidan, de chèf ki konn mouri sou pouvwa, yo konn touye yo? E sa w vle di la? W a touye l tou? Radio Mega. Bon, non sèlman sa, mwen menm mwen vle w konnen ke, mwen vle w konnen ke Viv Ansanm e chofe l ap chofe. Finalman, m genlè poko janm ap ka al Jakmèl. Donk vil pwovens yo nou bloke pou kèk tan. Ah, Viv Ansanm e chofe l ap chofe la. E fòk kominote entènasyonal la, jan nou di an, finalman Core Group la tande larezon e fòk moun sa yo ki nan peyi a, kilti e ti klan Ariel la k ap vòlè, k ap dechèpiye peyi an, pou yo di mesye oke nou fè 3 zan e nou pa regle anyen, nou pa rive mete tout moun chita sou tab la, nou pa rive rekonsilye e peyi a avèk tèt li, okontrè nou divize l plis. Bon, mesye nou retire kò nou, ban yon lòt gwoup moun gade sa yo ka bay yo menm. Men toutotan yo konnen y ap fè fòsin, y ap rete sou pouvwa, se plis Viv Ansanm ap pi andyable. Ou libere moun yo, aprè m te wè w fè yon videyo ou di moun yo t ap libere yo. M wè men yo libere yo menm. E lòt moun ki te lòt kote yo? E lè w wè m se yon pawòl, m te di w depi okòmansman, m se yon senp pòtpawòl. M jis pot mesaj sa lòt gwoup ame nan Viv Ansanm mande m pou m di. E se pa mwen menm ki te ba yo presyon, ki te di yo, mesye fòk nou fè tèl bagay. Se yo menm ki pran desizyon, yo di ke nou pral libere e ke tout moun yo te pran. E yo kòm yo pwouve l vre, ou wè yo kòmanse libere l. Mwen menm m te jis yon pòtpawòl ki pote yon mesaj vini. Mèsi anpil Barbecue, m te kontan fè ti pale sa avè w. Frè m se mwen k pou remèsye w, pèp ayisyen an, moun ki pi mal yo pran kouraj e pa okipe moun k ap vin fè nou kwè e ke se nou menm k ap viktim. Mèsi anpil Romanes pou okazyon sa. E mesye Viv Ansanm yo e n ap kontinye chofe, n ap veye anwo, n ap veye anba. Epi nou konn sa l ye deja. Nou konn kote nou prale, nou konn kilè nou prale. Mèsi anpil.